Long story short, yo envite m nan date. M pa ka di m pa gen wòb non, m gen moumou. Ann swiv, ann swiv, ann swiv. Hi guys, byenveni sou chanèl Saika Sena. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou ou e nan videyo sa ou menm ou pral shopping avèk mwen. Long story short, yo envite m nan date. Yo pa ban m ankenn lòt enfòmasyon nan date la ke ki tip rad pou m mete. E tip rad la se on wòb kout. Pa twò twò kout non, kòmsi wòb, ti wòb dam, wòb sexy bagay sa. Mwen m pa gen wòb. M pa ka di m pa gen wòb non, m gen moumou. Apre sa, that's it. M pa gen wòb. Anfèt, m gen wòb, but m pa gen wòb kòmsi pou di ou pral nan yon date avèk wòb sa. M pa gen bagay konsa. So, pandan yo di m sa, m di ban m tou kouri al nan mall la. Hopefully, m jwenn yon bagay pou m mete. M panse m ap jwenn. Hopefully, m jwenn yon bagay ke m renmen alò. E nan wout m ye la pou m al nan mall la. Ann swiv, ann swiv, ann swiv. E premye fwa m ap vlog nan lari by myself. And I'm scared. M pè pou moun ap gade m, yo pa di sa tifi sa ap fè la. Ah, ki mele m. E pa moun yo k achte kamera, e pa moun yo k achte mikwo a. Sa vle di m pa ta sipoze care non. E moun yo wè m, yo pa konnen m. I don't know, but listen, m te di ke m ap eseye konsistan avèk kreye kontni. Donk, je fais de mon mieux. Wè shopping sa m pral fè a la, m te gentan panse, ah, pa gen moun k ap gade l, jan pa gen moun ki enterese. But then, m tèlman gade videyo kote moun yo ap di sou TikTok, ou ka panse ou p ap fè kontni, tankou ti sa w ap fè a la pa kontni, epi lòt moun ap chita al gade l. So m di, you know what, ban m ale, pandan m pral shopping nan, m ap fè ti kontni. Men m rive nan mall la, m pa ka jwenn kote m pake non. Ki zen sa? Pa gen parking non. E sa fè m rayi vin nan mall le weekend wi. Si m ap vin nan mall, w ap wè m ap vin yon lendi, yon madi, yon mèkredi, menm jedi, ou vin nan mall la e konsa. Pa gen parking. Mwen m pa ka mache e wè pou m ta wè. There's no parking anywhere. Sa moun sa yo pè di? Ah ah. Te kwè Etazini moun travay tout lè. Tout jou. Kòman fè weekend sa moun yo yo nan lari? Yo p ap travay? M pa ka di sa non, m nan lari tou. Men bon, kanmenm. Ah, pa gen parking, Seyè. Ah, pa gen parking, pa gen parking, pa gen parking, pa gen parking. Pa gen parking. Je fais quoi? Ah, putain, je fais quoi? Atò m al pake jis dèyè epi m mache rantre nan mall la. Men rantre mall la la wi. Pou m al pake jis dèyè, pandansetan men rantre a la. Ah, m resi jwenn yon parking. Ouh, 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 ouh. Anvan m resi jwenn parking sa, m fè nenpòt 20 vire, m p ap ban nou manti. M fè nenpòt 20 vire anvan m resi jwenn yon parking. And you know what's funny? M jwenn parking nan, jan m ap gade rantre. Anfèt, e pa rantre mall la non, se rantre yon store. But lè w antre nan store sa, li konekte avèk mall la. Mwen pake la paske se nan store sa m pral anvan, li gen bon bagay. Ban m montre nou. M pa konnen si nou konnen l, men ni Primark, e la m prale. E la m prale pou m wè si m jwenn yon bagay ke, you know, yon ti bagay pa two chè, 'cause m poko milyonè, ça viendra, but m poko milyonè. So m ap gade m wè si m pa jwenn yon bagay pa two chè, yon bagay cute, yon bagay nice. M ap montre nou sa yo gen anndan. Hopefully nobody look at me. Hopefully pa gen moun ki gade m tankou dwòl, kòmsi, poukisa tifi sa gon kamera, you know? Poukisa this, poukisa that. Hopefully, I'm crossing my fingers. E si yo fè l tou, I don't care. Honestly, I really don't care. So, yeah, we'll see. Ok, m pa ka bay manti. M rive nan store a, m wè kantite moun ki genyen. And I chickened out. I mean, m pa t ap ka rale kamera. Tèlman gen moun nan store a. Tèlman gen moun. M pa t ap ka rale kamera vre. But kounye a mwen nan sal, kòman yo rele sa? Fitting room. Sal pou eseye rad. You know, m chwazi kèk, m jwenn de wòb that I like, ke m chwazi. M pa vrèman konn size mwen, so m toujou pran de size diferan pou m wè kiyès ki chita sou mwen, m wè kot, m wè bagay pou m met nan pye m. M pa vle montre nou twòp because si m end up achte youn nan bagay sa yo, I mean youn nan rad sa yo, then m vle nou wè l sou mwen lè m ap prepare m pou m al nan date la. So e sa k fè m pa montre nou much. But yeah, m pral mezire rad yo kounya, epi n ap wè talè. So, mwen jwenn rad pou m mete. M jwenn rad pou m mete pou date la, ok? Mwen jwenn yon outfit. E m kwè wòb la bèl, m p ap ba nou manti. Li senp, but I like it. Li bèl. M konnen nan klip avan nou te wè yon wòb nwè, m te pran plizyè wòb nwè. So, menm si nou wè koulè a, nou pa konn modèl la. So, lè m ap prepare m pou date lan, I mean, nou p ap konnen kisa m ap mete. So, yeah, I'm happy, I'm happy, I'm happy. Kounya la m pral soti, m ap remèt sa m pa vle yo. M pral peye pou sa m vle yo. Answit, m ap gade m wè si m ka pase nan Dunkin' because m swaf, m anvi bwè yon refresher, yon refresher frèz from Dunkin'. So, I'm gonna treat myself. M pa pral di, ah, m pa bezwen l, 'cause, you know, why not? M pral pran yon refresher and then, yeah, m pral lakay mwen. Epi n ap rewè m ankò lè m ap prepare m pou date lan. Well, mwen tounen nan machin nan. Men ni. Rad la ladan. M espere ke moun ki envite m nan date la ap renmen l, si l ap gade videyo sa. I really hope you're gonna like it because I like it. So, m renmen l, donk fòk ou renmen l tou, pa gen le chwa. Kounya la, m poko deplase non, m still chita nan machin nan. Kote m te pake a. I'm sorry. Yeah, je m klè depi 3 zè di maten, so mwen toujou fatige. Anyway, m still nan parking nan, m poko deplase. M ap gade m wè si pou m al lakay mwen oubyen si pou m ale nan Dunkin' nan, jan m te di a. M vrèman swaf Dunkin'. M p ap ban nou manti. But sa e depi m deyò, depi m nan lari, m toujou santi kòmsi m anvi bwè Dunkin'. Pandansetan m t achte l avan yè, men m bliye rès la nan machin nan. M genlè pral achte l la ankò, m p ap menm fin bwè l menm, e bliye m ap bliye l nan machin nan. Pandan m di sa, fò m jete sa. Depi m soti, fò m depanse. Fò m chanje bagay sa wi, I need, you know. I need somebody. M bezwen moun ki pou ban m kòb pa l pou m depanse pito. Because m depanse twòp kòb mwen. M se yon fi m ye. I don't, poukisa m ap depanse tout kòb sa? Ah ah. Sa vle di m pa ka jwenn yon bèl ti gason ban m kòb li pou m depanse? Ban m sispann ranse tande. Guys, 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 mwen rive lakay. M te pase nan Best Buy la pou m te tcheke pòch pou kas mwen, but m pa t jwenn. So, apre sa, m vin pase nan Dunkin'. M achte ji a, m tèlman fatige, zye m lou. But m achte ji an, e kounye a m rive lakay. M te bliye rekòde kote m ap order ji a. M pa fè sa kèk tan, guys. M pa fè vlog kèk tan, m pa fè videyo kèk tan. So, l ap pran m yon ti tan pou m get back nan woutin pou m fè videyo, konprann? But m ap travay sou sa. Dousman, dousman. Alright, m pral al desann la. M pral al rantre, l fè frèt amò. M gon kot dèyè a, m pral voye l sou mwen because jan l fè frèt la nan moman, m pa konprann anyen. But yeah, m panse la m ap kanpe videyo an. M ap keep you guys updated. M ap, kòman m di sa an kreyòl? M ap mete nou okouran de kòmsi sa k pase nan date la et tout. But sa se pou yon pwochen videyo. Pou kounya, mennen nou shopping avè m, mennen nou achte ji avè m. Oh, pou ou menm ki Etazini, you wanna try this, si w pa konn sa l ye, it's a strawberry dragon fruit refresher. And gen moun ki renmen l avèk limonad, gen moun ki renmen l avèk te vè, men m toujou pran l avèk green tea. Pa toujou, m konn pran l a limonad, but lè w pran l a limonad is extremely sweet, like li vrèman sikre, but green tea an amòti sik la, I guess. So mwen m pran l avèk green tea. And si ou Etazini, ou order l, ou renmen l, you know, let me know sa w panse de li, 'cause se favorite drink mwen from Dunkin' Donut for sure. Yeah, e depi m al nan Dunkin', m pa pran kafe, this is what I'm getting. M ap kanpe videyo a la. Mèsi paske w te gade videyo a, mèsi paske w te kòmante, mèsi paske w te like. E si w poko fè sa yo, mèsi paske ou pral fè sa yo. Ankourajman enpòtan pou mwen pou m ka kontinye avèk sa m ap fè a, ou konprann, pou m pa pèdi fòs. Yeah. Epi, n a wè nan pwochen videyo a. Bizou. Bye.